Kòman pou w mete yon kle, m kapab di w kòman w kapab mete yon kòd sou konvèsasyon WhatsApp ou yo. Ou ta vle mete yon kle, yon kòd sou yon mesaj WhatsApp yon fason pou lòt moun pa wè l, si w ta gen lòt moun ki konn vin nan telefòn ou, mwen pral montre w kòman w ap kapab fè sa. M ap mande w pou ede m pataje videyo sa pou lòt moun kapab jwenn li e pa bliye tou kite yon grenn like. E si se pou premye fwa tou ou tonbe sou chanèl sa, ou potko janm abòne, anba videyo sa w ap wè yon bouton wouj ki make s'abonner oubyen subscribe, peze l epi aktive ti klòch la, retire l nan pèsonalize, mete l sou tout pou lè m lage lòt bèl grenn videyo toujou li kapab rive sou ou. Men kòman w ap kapab mete kle sou yon konvèsasyon WhatsApp, sou yon mesaj WhatsApp. Ou gen yon moun ou konn pale avè l sou WhatsApp, ou vle mete yon kle, men kisa w ap fè? Ou antre sou WhatsApp, w ap chwazi moun, kontak ke ou vle mete kle sou li a. Ok, moun sa, bon, m di, bon, moun sa la, mwen chwazi moun sa la. Mwen di, bon, kontak sa la, mwen pral mete yon kle, yon fason, si m gen lòt moun ki konn itilize telefòn mwen, lè li antre sou telefòn mwen, li p ap ka wè kisa m te di ak moun sa, paske m ap mete yon kle sou li. Kisa m ap fè? M ap klike dwèt mwen sou foto pwofil mwen la, kote ou wè non an ekri anlè a, epi li vin parèt konsa. Li vin parèt konsa, m ap pase dwèt mwen, m ap pase dwèt mwen desann, lè m rive la, nan pati sa la, kote ou wè ki make verrouillage, verrouillage des discussions, verrouillage des discussions, epi sa m fè, m teke dwèt mwen la, epi la yo di m pou m mete yon anprent. Pa bliye lè w ap fè sa, fò ou aktive anprent ou sou telefòn ou ap sèvi a. Kounye a, kòm mwen menm mwen te gentan aktive anprent mwen sou telefòn sa, m ap teke dwèt mwen sou kote a, jiskaske pou telefòn nan jwenn anprent mwen. Ok. Ok, kounye a li jwenn anprent mwen, kounye a la ou wè li kwoche pou kò l. Ou wè li kwoche pou kò l, ti kwochè sa li kwoche pou kò l. Ebyen kounye a la, konvèsasyon sa mwen gen ak moun sa, li verouye. Si nenpòt moun ki ta vle al gade kisa m t ap di a moun sa, l ap oblije mete yon anprent. E si l pa gen anprent mwen an, li p ap kapab. E sèl mwen menm ki ap kapab wè kisa mwen t ap di, kisa m t ap di, kisa m t ap fè avèk moun sa la. Diskisyon sa, sèl mwen k ap kapab wè l, pyès moun p ap ka wè diskisyon sa, menm si telefòn mwen te ka ta nan men m. Mwen pral montre w yon bagay. M ap fè yon ti bak. La m fè bak. Pase moun nan, m sot mete kle a, la, m bak nèt, m monte, la w ap wè, wè l make diskisyon anlè tèt la, li make diskisyon verouye. M teke dwèt mwen sou li. Epi yo mande pou m pou mwen antre nan diskisyon sa, fò m mete anprent mwen toujou pou m kapab mete anprent mwen, epi ou wè tout diskisyon m te verouye yo, yo parèt la. Ok, kounye a m ap fè bak. Lè m fè bak, ou wè ti kadna a, li refèmen ankò. Sa vle di diskisyon an toujou li verouye la. Ok, m pral fè bak nèt, m ap soti sou WhatsApp. Ok, m soti nèt. M pral antre sou WhatsApp ankò, w ap wè diskisyon an non sèlman li verouye, epi li parèt yon jan kache pa anlè tèt telefòn nan. Gade pou wè. M antre sou WhatsApp ankò, la ou wè l, li parèt la, diskisyon an kache anlè tèt la, li pa parèt sou ekran. Se lè m pase dwèt mwen anlè desann, pase dwèt mwen sot anlè desann konsa, epi w wè kote k make diskisyon verouye a parèt. Sa vle di non sèlman li verouye diskisyon an, lè w fini li kache l chak fwa w antre sou WhatsApp. Si yon moun ta vin sou nan telefòn ou, li antre sou WhatsApp, li p ap wè diskisyon sa, l ap kache. Se ou menm ki konnen li kache pa anlè, epi w ap pase dwèt ou desann, epi w ap wè kote k make diskisyon verouye, epi w ap teke dwèt ou sou li, epi w ap mete anprent ou, epi w ap kapab diskite avèk menm moun sa yo ke ou te mete, ou te mete verouyaj, ou te mete kle sou konvèsasyon sa yo. Pa bliye, ou ka fè sa avèk plizyè moun, plizyè kontak. Ou ka verouye plizyè kontak, ou ka mete kle sou plizyè kontak. Ou ka mete yon kòd sou plizyè kontak, sa depan sa w vle fè a, w ap kapab fè l. Ok, mèsi ak tout moun ki t ap swiv videyo sa, m espere ke nou konprann. Pa bliye ede m pataje videyo sa pou lòt moun kapab jwenn li. Epi, e a la pwochèn pou yon lòt pi bèl, pi bèl videyo. Tchao.